boum, boum. So, jodi a, kisa ke m pral prepare pou nou? Oh, ban m montre nou, moun ki pa t wè bèl ti tabliye mwen semèn pase a. Well, not semèn pase. It was like a month and a half since I did my live. So, coming to you. See? Chou Black. Chou Black's Kitchen. Moun ki pa konnen, kòman yo di sa, istwa de Chou Black la. Chou Black se flè prefere mwen. Yes, an Ayiti, toujou gen flè sa, prèske tout kote ke w mache, se yon flè ki pa bezwen twòp e kenbe men pou l pouse, men li vini an tout fòm. Li gen wouj, wouj lan se prefere m. Woz, jòn, you name it, it's a beautiful flower, according to me. So that's why I name my kitchen Chou Black's Kitchen. It's called hibiscus an anglè. So yes, this is my tablier. Love it. So I'm gonna put it aside. So tonight, what I'm cooking, m pral fè akra, marinad, epi avèk lambi. Men se pa lambi nan sans tradisyonèl, nan sòs kote nou konn fè l lan. Lambi nan sans kote, si moun raple, moun ki te konn ale sou Bisantnè, ou te konn al pran ti lambi nan kòp, right? Avèk yon bon piman ki pou fè dife vole soti nan zòrèy ou. Yes. Lè papa m te vivan, pa vre? E lè nou te pli jèn, nou te konn ale sou Bisantnè, Channmas, bò Bisantnè, and then nou te konn achte lambi nan kòp yo. Bon ti bagay. Mentnan, si w prale Okap, ou pase Monwi, w ap jwenn yo. Si w prale Tigwav, ou gen yo Leyogàn, ou gen moun yo ki vann yo plizyè kote. But, epi ou genyen jele tou, si w prale, moun ki, moun Okay, ki prale Kanperen, w ap jwenn bon bagay sa yo. So, se sa ke m pral fè aswè a pou nou. Si nou pare, Charlotte, turn it, turn it, turn it, turn it. Turn, turn it. I don't get it. Ok. Jean-Philippe Debout. Wow, bon fritay. Yes. Reginald Sterling, thank you for coming on board. Jacqueline, thank you. Muriel, thank you guys for coming. So, m pral kòmanse, jan m te di an, m pral fè yon ti fritay. So, mwen gen plizyè nan bagay yo ke mwen te kòmanse prepare deja, pa vre? Paske jodi a samdi, m pa pran tout tan nou, mwen konnen tan moun presye. So, I'm gonna quickly show you guys what I have. Epi nou menm, n ap swiv avèk mwen, ok? So, fò vire sa. Ok, la, si nou kapab wè, pa vre? Mwen genyen pwavwon, piman dous ke mwen koupe an de, an ti mòso, ti mòso, pa vre? Sa, se piman bouk. Rele yo Scotch bonnet pepper. Very, very spicy. Just kenbe m kenbe la bò figi mwen. Answit, mwen genyen zonyon ke mwen koupe an de, an ti mòso, paske m pral mete nan lambi an ke mwen deja netwaye. Si nou vle wè kòman ke m netwaye lambi mwen, ale sou paj YouTube mwen an, nan epizòd, si m pa fè erè, nan twazyèm epizòd lan, n ap wè kòman ke mwen te netwaye l, prepare l. Donk, la, mwen genyen mòso poulè pati, jan yo rele brown, not white. Se pa tete poul lan, sa se nan pati kwis yo ke m pran, mwen koupe li, pa vre? La, mwen genyen pèsi frize ke mwen koupe an ti mòso ankò. Sa, se cilantro mwen genyen. Sa, se yon ti sòs ke mwen prepare. À la base de sitwon, e piman, vinèg, olive oil, epi mwen mete lay. chop lay ladan avèk piman. Ti sòs sa, se pou marinad la, pou nou tranpe marinad la. Moun ki pa renmen tranpe, ou pa konnen sa w manke. Ok? So, here, m genyen an pakèt sitwon. Poukisa nou bezwen sitwon sa? Ban m vire kamera pou m kapab mande nou pou nou wè, pou m ka wè si gen moun ki kapab di mwen. Sa m pral fè avèk sitwon? Kisa m pral fè avèk tout sitwon sa yo? M gentan di nou kisa m pral fè. Vanna Montrose, unfortunately can't stay to watch the whole show, going to work. Well, thank you, Vanna, anyway, for stopping by. I appreciate it. Get to work safely. I know your work is important. Marilyn, thank you for watching. So, as I was saying, what am I going to do with these people? N ap patisipe avèk mwen oubyen nou jis vle gade sèlman? Mimoz. Hein? Ok. So, jan m te di nou an, se yon ti lanbi mwen pral fè ki pou fè yon ti raple mwen de moman ke m te pase Ayiti, anfans mwen. Donk, lanbi an, wè, li netwaye, menm pwòp deja. Mwen koupe li an ti mòso, an julienne. Pa vre? Ou gen dwa koupe l jan w vle ou menm. But mwen menm se konsa ke m fè l. So, li gentan netwaye. Donk, sitwon sa yo ke m te montre nou yo la, pa vre? E lè n ap achte sitwon, asire nou ke nou manyen sitwon an. Paske gen sitwon ki di, ki pa gen okenn ji ladan yo, men sa yo, yo gen. Donk, sitwon se pou lanbi an, pa vre? M pral pije ji sitwon an pou mete nan lanbi an. So, pandan nou la, an nou fè sa. Fon ti avanse sa. Nou kapab wè. Solange, thank you. Oh, and so, you see these? You gave them to me too. So I'm wearing all my beautiful jewelries, you know, lip gloss, because I cannot do that at work. I have to wear a mask and everything, but you guys know why. Anyway, let's get back to cooking, okay? So, m pral sitwon yo lave deja, ok, toujou lave. E bagay n achte nan store, pa annik la pran yo. Bon. Ok, so, n ap fè sa la konsa. Gen sa, tchoup, tchoup, tchoup. Fasil, tanpou w al peze avèk men w. Twa. Retire. Epi mete yon lòt. M ap prepare lanbi a avan pou l kapab gentan gen yon ti piman ladan l. Rezon ke m te gen dwa prepare l tout nèt avan ke mwen vini montre nou lanbi a. Men, sa ke mwen renmen nan lanbi fre ki pa kwit, fò m pran gou frechè lanbi a tankou l te soti nan lanmè a toujou. Donk, si m te gentan mete tout sitwon, piman, ti akonpayman sa yo ladan li, li t ap gentan rete tranpe twòp. Paske jan m di nou an, m ap fè manje a la, m pral manje l. Pa vre? So, you have to time it. Si se yon moun ou vle pran gou lanbi an ladan li, donk ou pa annik prepare l depi maten pou kite l la. Se pa tankou yon chiktay. So, fòk ou pran gou aroma. At least that's what I like. Se konsa ke mwen sonje lè m te konn ap manje yo sou Bisantnè la. Se lè w rive, yo mete ti piman ladan nan kòp la, yo ba w yon ti kirdan, epi w tchap tchap, ou manje de twa ti mòso w yo, epi w ale. Ok? So, n ap kontinye mete ji sitwon ladan sa. And yes, it's going to be very, very spicy. So, si se yon moun ou pa renmen piman, ou p ap manje lanbi sa ke m ap prepare la kounya. Men ou ka toujou fè l nan gou pa w, pa vre? Sa se nan gou pa Myriam l ap prepare la. Semèn pase a, m te mande nou kisa nou vle wè. Hi Jacqueline. Èske nou vle spicy oubyen not spicy? 80% of you, 80% nan nou te di spicy. So se sa k fè mwen prepare yon bagay spicy. Premye live mwen, se te yon labouyi ke m te fè, labouyi farin Frans. It was so good. I went to bed after my bowl. But this one, this is the opposite of labouyi. So, okay. Are you guys not saying anything? Can you see? Nou tande sa m di m ap fè a? Right? All right. Kisa nou menm n ap prepare lakay nou weekend sa? M ap fè yon ti jouda avèk nou. Si nou vle share, hein? Kisa nou n ap manje jodi a? So you see? Si nou ka wè, wè dlo sitwon, pa vre? Men nan sa m pral fè, zonyon an, m pral vide zonyon an ladan. Wè, konsa. Ou pa oblije mete zonyon ladan li, ou pa oblije mete cilantro, ou pa oblije. Sa se piman yo, jan m te di nou an. Piman bouk. M ap vide l ladan. Ou gen fresh cilantro yo ke m te koupe yo, pa vre? Epi ti pwavwon wouj yo. One thing about me, moun ki pa konn suiv lè m ap fè manje deja, ki pa abitye avèk Myriam. Myriam renmen koulè, wi, manje yo lè yo byen dekore, yo atire moun nan, tout dabò. Epi si manje sa gou ankò, ou tou mare moun sa nèt, nèt, nèt. Donk, do not be shy, itilize koulè, diferan koulè yo, gen diferan aroma pa yo. Sandra, meal prepping this weekend, but next weekend I'm going in. All right, you prepping for the whole week, Sandra? Lawrence, nothing but coffee and granola bar. Lawrence, m konn w konn fè manje. So, is this by choice this weekend? M konn wè bèl pla manje w ap prepare yo. Huh? Okay. You guys see? Bèl, bèl, bèl. Santi bon, santi fresh. Mwen gentan anvi manje li. Ok. So, mete yon ti sitwon ankò ladan. Prepping, prepping. Oh, yes, for the whole week. Oh. Kudos to you, sister. That's a whole lot. You know, prepping food for the whole week, it takes, yeah, it takes prepping, right? Lè mwen te New York, I remember, lè timoun mwen yo te pi piti, m te konn fè manje pou tout semèn nan. So, m fè le dimanche, m fè de vyann, epi sa mwen fè de diri diferan pou nou manje. Jedi, mwen fè yon pasta in between, epi Friday, se swa nou fè pizza oubyen yo fè chinwa. Yep. Now everybody's grown. I don't have to do that anymore. I can just go with the flow. Yes. By force. Oh, yes. I saw your engagement. It was beautiful. And I think I did, they commented on that. I think so. So congrats to you and the fiancé, Lawrence. More beautiful days to come with the fiancé, Mrs. To be. Yes. All right. So you guys see that? Beautiful. Piman pike, cilantro, citron. You don't need anything else. Ou pa bezwen anyen ladan li. Just let it there and pou li soak in. Okay? Soaking in. So, nou kite sa. Mentnan, preparasyon pou marinad la, pa vre? Marinad. Ou bezwen farin, not self rise. Se pa farin ki gonfle pou tèt pa yo a. Farin ki gonfle pou tèt pa yo, fè pen avèk yo, fè lòt bagay avèk yo. Men si w ap fè marinad, ou bezwen farin nòmal ki pa make self rise. Doesn't matter what brand ou achte, kon di moun yo, lajan nan pòch ou ki pou rete ou. Ok? So nou gen sa. Epi answit nou gen sa ou rele bikabonat lakay nou. Baking powder. Ki sa l pral fè? Li pral fè marinad la gonfle jan pou l gonfle a. Ok? So, farin, bikabonat, pral pran epis. So, nou gen epis ki prepare deja. Nan youn nan epizòd mwen te fè sou YouTube lan, m te montre kijan ke m prepare epis mwen. Epis sa li gen tout bagay ladan, magi, piman, men gen epis tou ke mwen prepare san magi, sa depan pou kisa ke m ap itilize l. But kòm mwen pral fè marinad lan, mwen bezwen sa ki tou genyen tout bagay ladan paske li tou pare. Right? So, nou pran yon kiyè, yon bèl ti scoop, wè sa? Ou mete li. Mwen gen yon cup farin nan sa. Pou moun ki bezwen konnen yo. Wè. Answit, mwen pran yon teaspoon, yon teaspoon, teaspoon, wè, yon teaspoon. Pral pran bikabonat la pou mete ladan. Ou pa vle mete twòp, ou pa vle mete twò piti non pli. Ok? So, nou mete sa la. Answit, kisa m ap ajoute ladan ni? M te di nou mwen gen vyann poulè a ke mwen te rache deja, ki prepare, tou epise. Se pa pati tete poul lan sa ye, sa se pati kwis poul lan. M just chikte konsa. M mete li ladan sa. Ok, ban m montre nou. Nou kapab wè sa m ap mete. Yes, better. Ok, so m fin mete sa. Mete yon ti pwavwon ladan li tou. Mwen pap mete piman ladan, paske epis lan te gen piman. Epi answit, sonje ke m di nou m gon ti sòs pikant ke mwen prepare deja pou marinad la. Men, ou ka toujou koupe piman, mete nan marinad ou, si w vle, jan w vle. Ok? Menm bòl la ki te gen epis lan, m sot pran dlo pou m mete nan marinad la, pa vre? Si nou kapab wè l, ban m mete sa, paske m pa panse sa bese ase pou nou kapab wè sa ke m ap fè a. Better. Yes. Ok. So, n ap vide dlo a ladan ni. Baby, do it, do. Ok. Epi, n ap melanje le tout. Wè, li gentan. So, ou mete rès dlo a. Si w pa vle fè li twò dlo, twò pat. Right? Marinad, ou gen dwa fè marinad san anyen ladan. Epi answit, lè m te Ayiti, marinad, m manje marinad avèk pen. Hein? Farin avèk farin. Wa bon pa ou, met yon ti pikliz ladan. Moun ki konnen yo, leve men nou. Nou gen dwa di wi, nou te konn fè sa tou. Oubyen non. If you guys wanna try it, it's not too late. Achte yon ti pen la nan Publix oubyen nan Walmart. Fri yon ti marinad. Make sure toaste pen yon ti toaste. Epi mete marinad, pikliz. W a di mèsi pita, ok? Lè w fin fè l. So, nou genyen teksti pou marinad la, pa vre? Paske w pa vle pou l pa. Lè w pran kiyè a pou mete nan, ou pral mete nan pou l fri an, pou lage li, epi li menm la pral gonfle, paske ou te mete, sonje nou mete bikabonat ladan. Gen plizyè brand, itilize sa ki nan kwizin lakay ou, oubyen sa ou prefere, e tou sa. So, n ap mete marinad la de kote, pa vre? Mentnan, ann nou retire ti bòl sa yo. Kisa sa ye? Sa se malanga. Right? Malanga ke mwen graje deja. Men kòman malanga a sanble avan ke ou graje l, pa vre? Si w al nan store yo, genyen malanga sa, yo make white yautja, however they pronounce it. It's spelled Y-A-U-T-I-A. Se sa ki blan, ou fè malanga avèk li. Gen youn ki pink. Pink lan, ou gen dwa bouyi li, ou manje avèk lòt bagay. But m pa janm fè akra avèk sa ki pink lan. M pa janm wè yo fè akra avèk sa ki pink lan non pli. Ok? So, m ka koupe l montre nou. Ou koupe li la, wè. Epi answit, ou kale li, malanga a. Po a pa epè ditou, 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 ditou. Gen moun ki di yo menm yo itilize food processor pou yo kapab blende malanga a paske yo pè graj. Graj lan se yon bagay ki terib li ye vrèman, wi. So, si yon moun ou konn graje deja, si men ou pase ladan li, ou konnen sa m ap pale a. Doulè a pa, li pa piti. Donk, si, kòman yo di sa? Nou gen food processor, nou gen lòt bagay nou ka itilize pou nou fè l. Wè, men kòman ke l vin sanble. Epi answit, ou lave l, pa vre? Ou lave li, and then w ap bezwen sa ke yo rele graj, graj, right? Yo rele grater, what, gen plizyè non pou yo. But lakay nou, se graj nou rele l. Ki pati w ap itilize pou li? Gen plizyè pati. Gen ti pati sa la, pa vre, si nou kapab wè. Gen sa, gen mesye sa, epi la. Se seksyon sa ke ou bezwen pou l kapab ba ou rafinman ke ou bezwen pou kapab fri akra. Pa vre? Apre sa ou graje l. M pa pral graje l kounye a paske m gen sa la, so m ap kite l de kote. M jis te bezwen montre nou. Ok? So, m gen malanga a graje deja. Kisa m pral fè? M pral pran epis kreyòl mwen an ankò. M pral ajoute ladan li. Wè? Ok. Li genyen piman, li genyen magi, li genyen pèsi, li genyen tout bagay ladan li. Answit, mwen genyen pèsi frize sa yo ke mwen te koupe pou li. Mwen mete l ladan. Mwen p ap ajoute piman ladan akra ankò, paske ou vle, mwen menm, mwen vle konsève gou orijinal manje a. M pa vle pou piman an nan tout. Paske piman an gentan la nan lanbi an. M gen yon sòs pikant ke m ap fè pou marinad la deja. Mwen genyen pikliz de kote. So, ou pa vle tout bagay yo pèdi gou orijinal yo. Pa vre? So, ann nou fè sa pou nou melanje li. Pa vre? Easy peasy. Just mix it. Gen moun ki fè akra yo diferaman, men mwen menm se ti resèt sa ke m toujou swiv e li toujou mache pou mwen chak fwa ke mwen fè li. Ok? Li pa konplike ditou, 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 ditou. Jis asire w ke melanj an fèt. E baze sou jan ke w fè epis ou, w ap konnen ke, ok, kantite sa ke m mete ladan nan, li ase pou l ban mwen gou ke akra a sipoze genyen an, ase sèl, ase piman, ase tou, e tou sa. So, nou fini avèk sa, nou mete l de kote. La, mwen genyen bannann ke mwen te koupe, mwen mete tranpe nan sèl. Paske aswè a, jan m di nou, se yon ti fritay, marinad, akra, bannann, lanbi, epi anpil, anpil pikliz. So, an nou kòmanse fri kèk bagay. Ban m retire kèk bagay la. Epi, la. Answit, m ap mete kamera, m ap mete kamera pou nou kapab wè stove la. Ok. An nou avanse de se kote. Fò m ranje l pou nou kapab wè. Sa ke m pral fè la. Ebyen. Ok. Se nou wè li. Nope. Vwala. Ok. Solange, Saint-Louis Pierre, anpil. Saint-Louis Pierre, konbyen kòb m ap bezwen pou m achte fritay sa? Fritay sa, fritay sa pa pou achte non, fritay sa pa pou vann. So, mwen gen pen nan la, right? Wè li gen yon pwofondè ladan li, right? Nou gen dwa gen nenpòt ki fòm de chodyè ke nou vle itilize lakay nou. Mete stove la on. Epi answit, m pral mete lwil ladan. Lwil ke w vle sèvi, lwil ki bon pou ou, but m pral itilize vegetable oil. N ap kite li chofe. M pral fri bannann nan avan, pa vre? Paske fòk ou fri bannann nan yon premyè fwa, mete li la, e banm fon ti gade nou. Toup, touloup, touloup. Pandan ke sa ap chofe. It's not an easy task, no? Managing this. Okay, so you guys can see me, although I cannot see you. Okay, so, chodyè a ap chofe, m pral mete lwil la pou m kòmanse fri bannann nan, sa m te di a. Gérald Gerda, Gerda Ginanzu, welcome. Thank you for watching. So, any question, anybody wanna say anything, share something, you know, ou fè akra deja lakay ou, ou renmen akra, nou fè marinad, kijan nou renmen marinad nou. Anpil. Mami Sol t ap peye anpil lajan, pou fritay sa. Ok. So, m pral mete lwil la. Se yon boutèy. Ok. Ou mete yon bon kantite lwil. Pa vre? Paske nan lwil sa m ap fri e m ap fri bannann nan. E pi answit, m pral fri marinad la ladan. Akra, m pral mete yon lòt lwil pou mwen fri l ladan. Paske akra, fòk li fri nan lwil ki fre, tèt pa l. I learned by, you know, doing it. M te konn fè, m mete bannann fri, m mete plizyè bagay fri, and then m mete akra ladan. Li vin fè akra yon ti jan pran tan pou li kenbe kò l, jan m di a. Donk, depi lò, m toujou fri akra yo nan lwil pa yo. pou yo pa fè jalouzi, pou l pa lage kò li e tou sa. Alright? So, lwil nan dife, nou wè sa, l ap chofe. Ok. La, ok. Pandan ke n ap tann lwil la cho, kite mwen mete epis mwen an de kote. Pa vre? Tout moun la, m asime nou tout, nou tout te fèt Ayiti oubyen nou gen nan nou ki fèt bò isi, ki gen, of course, paran ayisyen, se sa k fè ke nou konnen koutim ayisyèn nan. Fè on ti pale avè mwen, come on people. Nou pa vle di anyen, ok, ok. Poutèt sa tou, mwen menm mwen p ap ba nou anyen, anyen nan sa m ap kwit lan. Tout pral rete pou mwen, ok? Nou pa vle pataje, m p ap pataje tou. Ann gade si lwil nou an cho. Nou tande ti bwi sa? Lwil la di li pare. M ap pran bannann nan, m kapab fri li. Mwen mete bannann nan fri, pa vre? Nou wè la. Fòk dife a pa twò cho pou nou pa brile bannann nan. Ok? Dife a pa ka twò cho, li pa ka twò fre. Ou vire li. Ou kite chak bò yo fri pou apeprè 3 minit, sa depan sou ki volim ke w mete li. Hi Vicky, Vicky, my darling. Oh, your parents are Haitian. Oh, I did not know that. Vicky is my daughter. So, thank you, Vicky. I know ou pral enjoy manje sa ansanm avè m tou. Joseph Fils-Aimé, si mwen nan Palm Beach, èske mwen ka order? Joseph, mwen pa genyen restoran. Paj mwen an, se yon paj ki dedye pou kilti ayisyèn, more so manje ayisyen. Mwen kwit manje lakay mwen, mwen share li pasyon mwen avèk tout moun, an esperan ke nou menm nou kapab jwenn yon bagay ke nou renmen nan sa ke m ap fè a, e ke nou ka share li avèk lòt moun tou sou platfòm pa nou. Ok? But mwen pa gen restoran, mwen pa vann manje, se jis mwen vle pou kilti nou an avanse pouse, menm jan tout lòt moun, you know, lòt nasyon yo gen plizyè moun ki ap reprezante yo, which nou menm tou nou genyen. But se sa ke m ap fè, e mwen swete ke gen moun ki apresye sa. Ok, nou ap vire bannann yo. Bon. M ap kite yo fri ankò pou yon lòt 3 minit. Lawrence, né Miami, raised in Port. Really? Okay. Okay. And then, so, ou retounen bò isi, Lawrence, à un jeune âge, oubyen, if you wanna share. Delma, rue du Foyer. Okay, okay. Fanny! Welcome! Thank you, Fanny, for watching. Bienvenue. Mwen menm, pou moun ki pa t la o kòmansman yo, jan m di a, mwen fèt an Ayiti, mwen fè prèske tout etid segondè mwen an Ayiti, mwen kite, m ta pral fè segonn, so twazyèm, lè mwen vin isi, yo mete mwen nan, bon, m vin Miami, right? Nou pa vle kite sa, ok. N ap retire bannann yo. ap vini, wi. Pa vle sa yo brile. Mwen ale nan North Miami Senior High. Mwen rantre an 10èm grade. De la, mwen kite 11èm grade, m ale Boston. Mwen gradye from Brockton High School, Brockton in the house. And then, answit, fè etid kolèj mwen, kòmanse Quincy College, travèse New York. That's where I finished my undergrad and grad. Yeah, so, Ayisyen, natif natal, 100%, li nan san mwen. Anvan m di yon bagay an anglè, m process li an kreyòl, epi pou m jwenn translation nan an anglè, pou m ka bay li. Ok? 90, ok. So, ou antre ase jèn, ok, 9 an. Pretty much. Prèske fèt bò isi a, Lawrence. Evelyn, thank you for coming on board. Nou fèk fin fri bannann yo. Nou kapab wè, bèl ti bannann jòn, yo pa brile. Fòk anndan yo byen kuit. So, lè w ap fri bannann, youn nan bagay pou fè, ou pa mete dife a twò cho, paske fòk li kuit anndan lè w pral peze l nan pèz lan, pou l kapab byen plati, epi pou w refri l ankò. W ap pral tranpe l nan dlo sèl, ke nou pral wè, e tou sa. Ok? So, nou pare pou nou depoze yon ti marinad nan lwil la pou nou wè kòman sa ap soti. Mwen pare. Yes. Ok. Mete li back sou low. Marinad nou la. Nou pran ti kiyè. Bon. Pa vrèman ti. Sa se kòman? Pitit yon louch, right? Sa se yon ti louch. Sa. Pou mete youn, m kapab montre nou kòman sa ye. Can you guys see? Isi, li gonfle paske nou te mete bikabonat nan ladan li. Ok? Vire w back. So, sa di mwen ke se li ki te test subject lan. Li di m ke li anfòm, so m ka mete lòt marinad nan lwil la. Ok? Ok. Nou kapab wè yo la. Fè ap gonfle, monte sou l. Sa se premye test subject nou an. An kite l. Bannann yo, pandan ke marinad yo ap fri an la, m pral pran pèz mwen pou m kapab peze yo. Ankò yon pwodui lakay. Mwen vrèman big on pwodui lakay, itilize pwodui lakay as much as I can. So sa soti Ayiti. Yes, manman m pote l pou mwen. Mèsi Madam Charlot, mèsi, mèsi. So an nou pran youn nan bannann yo. Wè, mete l la. Entre les deux, epi ou peze away, jan moun yo di a. Vwala, sa montre w ke bannann ou an te kuit. Se pa sote ou sote l nan lwil lan cho, men li pran tan pou li kuit, pou l kapab soti konsa. Ok? So, ou leve li avèk yon kouto. Vwala teksti la, li pa twò flat, ou kapab wè sa. Paske lè w fri bannann nan, fò deyò a byen crispy, epi pou anndan toujou gen yon ti softness, yon ti, kòman moun yo di a, yon ti nannan ladan kanmenm. So, soft in the inside, crispy on the outside. Okay. Yes. Ok, so n ap kontinye avèk bannann yo. Hi Mark! W ap pran poul? Ou fò deja. M konn wè sa w fè yo. Nou gon pakèt moun ki chèf pou tèt pa yo sou gwoup la la. Hein? Pla manje y ap prepare lakay yo, se bagay lè w gade w di, oh my God! Sitou yon jou lè w pa fè manje ou menm epi sa w di, you see? Y ap fè w filalang. Ok. I cannot wait. M pa ka tann pou m manje. Sa se dine pa m. M prepare avèk nou. And like I said, mèsi a nou tout ki branche, ki pran tan nou. Gen nan nou, m konnen ki pa t ka rete, but nou vini kanmenm. Mèsi pou sa. E nou ka toujou share li. Share live lan avèk, you know, lòt moun, lòt gwoup. Fè li pase. Let's not be selfish, people. Okay? Saint-Louis, a ki moun m ap pale? A ki moun m ap pale? A ki moun m ap pale? I don't know. Sa kesyon sa ye. M panse m ap pale avèk tout moun. Ok. So, nou fin peze bannann yo. Jan nou te wè a, nan bèl ti pèz mwen ki soti Ayiti. Ok. An nou retounen sou marinad yo. Ok. They are getting golden. Ou bezwen marinad la gen bèl ti koulè sou li, pou l pa brile, e answit pou anndan l kuit tou. Ok? So, dife a li sou medium low, paske marinad se yon bagay ki bwè lwil, so ou pa vle l rete nan grès lan twòp. Alzir, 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 wow. Thank you for coming on board, Alzir. Mèsi. I have a question. Is my daughter helpful in the kitchen? Sa depann nan ki mood li ye. Yeah. Does that answer your question, Victoria? Yeah. Thierry Mathurin, bienvenue. Mad. What is cute, darling? Me? I'm cute? Oh, thank you, thank you, thank you. Ok, marinad nou yo pare. Yes, yes, yes. Zanmi ap vin manje. Zanmi ap vin manje? Wow! Sa m gen la pa pase non pou zanmi. Fò m genlè al prepare ankò. Gwoup zanmi sa pa piti ditou, ditou, ditou. M ap kite marinad yo pran ti koulè toujou. Top chef. Merci, Mark. Vicky, you wanna come down? You wanna come down? You can come and help. That would be the thing. Alzire. Nenpòt ki lè w vle a, darling. Nou nan menm kote, nou nan menm state. Hein? Nou toujou m wè bèl foto. Ok. So, an kite marinad yo fon ti degoute, wè. Pou lwil la soti ladan yo. E vwala. Si nou kapab avanse pou nou wè. Which m pral montre nou foto final la anyway aprè. Kapab wè, marinad yo, bannann yo peze, yo poko fri, yo pral fri dezyèm fwa. Pa vre? Men m pral fri akra a kounya. E mwen pap kenbe nou twòp, so m ap fini, fini, fini byen vit la, fri akra a, bannann yo, epi mete yo nan yon pla pou m kapab montre nou kòman mwen fè sa. Naël, I got your marinade. Okay, darling? Nenpòt ki lè ou wè m nan di Myriam, you owe me some marinade and I will make sure you get your marinade. Okay? So, jan m te di nou an, akra, m pral chanje lwil lan, paske m bezwen mete yon lòt lwil pou li, pou l fri, pou l kapab fri li byen golden. So, give me a moment, m mete sa sou lo, m ap leve sa, grès cho, fè atansyon lè n ap sèvi avèk bagay ki cho. M pral retire li. Anpil bwi. Mete lwil la. Vwala, wè, m retire lwil lan, li vid. Mete l la, chofe li ankò, m pral mete yon lòt lwil ladan l. Thierry Mathurin, don't let yours people to. Non, e sa k fè Charles pa la ditou nan kwizin nan. Sa pa area pa l. Mommy, so anytime, of course. Anytime. You are always welcome. The door is wide open for you. Huh? Okay. So, nou pral mete lwil. Lwil, lwil, lwil. Pou akra nou an. M konnen nou pa ka pran sant bagay yo la, but m gentan kòmanse grangou, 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 grangou la. Oh yeah. Can we go, please? Yes, Azie, sa fè lontan vrèman. Long time. Depi avan ke mwen kite Florid. Non, manti, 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 manti. Mwen te vini pou kominyon pitit Sabine, ou te la, m te fè nan manje yo. So, but it's still a long time ago. Yeah. Ok. So, lwil la ap chofe ankò, nou kapab wè chodyè la, pa vre, sou stove la. Mete la pou nou. Yes. Se pa mwen nou bezwen wè pase sa pou le moman. Donk, akra ke nou te sot prepare, epise devan nou an, m pral mete li kounya. Ok. Okay. And again, I test it to see if it's ready. It's not quite ready. Lwil la poko fin twò cho. Paske ou pa vle depoze akra, epi pou l absòbe lwil pou l antre ladan. Ok? So, ki moun ki nouvo? Pa gen moun ki nouvo. So, tout moun ki la, konnen kiyès mwen ye deja. A little bit about me, ki bò m soti, why I am into cooking, poukisa m enterese fè paj sa. E m ap di li ankò, mwen pa vann manje, non, mwen pa gen restoran, mwen fè manje lakay mwen, tout manje mwen fè yo, se pou mwen menm, avèk fanmi mwen. Epi answit, mwen, bi mwen, se pou m kapab fè tout moun posib ki enterese nan konnen kilti nou an, jan ke li rich, jan ke li fabulous, you know. I am a proud, proud Haitian. Tout tan ke m kapab di li, m ap di l. E m pa kwè m ka hide it anyway, because it's just a part of me. Pa gen anyen ke m fè ki pa relye vrèman avèk jan ke mwen te leve, edikasyon ke mwen resevwa e tou sa. Ok? So, n ap vire l sou chodyè la ankò. M pral mete akra. Wè jan m fè li. Pran l konsa. Bon, nou kapab wè l konsa la. Yes, konsa nou ka wè l. Wè sa se prèske yon spatula, pa vre? Pran li, ou pa fè l twò gwo, ni twò piti. Mentnan, ou depoze l la. Ok. E vwala. Menm konsèp lan pou akra a k ap fri an, ou pa vle mete lwil lan twò cho pou l pa sote li, paske fòk anndan l kuit. Ou bezwen li crispy on the outside and a little soft in the inside. Evens Joseph, byenveni sou gwoup la, sou paj la. Mwen panse sa, wi, m gen 10 dwèt mwen yo, yes. So, l ap fri la, nou kapab wè li, dife a pa sou high, li sou medium, pa vre? Le tan pou kapab ba li, pou l pa lage, pou l pa absòbe lwil, epi pou l kuit jan ke w vle l lan, jan ke nou konnen akra lakay nou gou anpil. Ok, moun ki te rate preparasyon an, tout sa ke m fè la, si nou vle wè l sou paj YouTube mwen an, fè m konnen, m kapab mete li sou paj YouTube lan, pou moun ki vle vrèman aprann fè manje ayisyen, ki vle konnen kilti nou an, fè mwen konnen, epi m ap mete li sou paj lan avèk tout step yo de A a Z kijan pou fè li. Jan m di a ankò, mwen genyen paj YouTube Choublak's Kitchen here. Abone nou sou paj mwen an, Choublak's Kitchen. Mwen genyen de resèt sou paj la deja. Si nou ta renmen wè yon bagay, please speak your mind, people, okay? And I will make it happen if I can. Epi nou menm nou kapab gade li nan tan pa nou, nou kapab stop, rewind, pou nou ka wè kijan pou nou fè li, si se yon bagay ke nou pa abitye fè. Ok? So, m ap vire akra yo bò. You know what? I need my I need this baby right here. Better. Yeah. Kite lòt bò a pran menm koulè yo. Men pa w, Fanor. Oh my. Jodi a m al nan Bravo. E Bravo Pembroke Pines. You have sòs. E pa dènye sòs la, kòman, gen youn ou voye pou mwen videyo, voye pou mwen avan yè la, yo poko genyen ni. So please, please, bring it to that Bravo in Pembroke Pines. I need some of your hot, hot, hot sauce. Please, moun ki sou paj lan la, si nou pa konnen Fanor, nou kapab wè l men pa w. She has, it's called Men Pa W hot sauce. It's very, very, very delicious. It's hot, it's fiery. Pou moun ki renmen piman menm jan avè m yo, go check her out. W ap jwenn pwodui l yo nan, si ou nan Florid, w ap jwenn yo nan Bravo, nan Presidente. And I'm not sure what other stores, but she will be the best person to tell you. Lawrence, definitely start putting these on YouTube ASAP. It's easy, gets load of traction. Yes, yes, I am with you, Lawrence. I am trying to make time. I will make time for that because that's what I want to do. So, nou prèske fini, ok? I know you guys, m te di nou, m p ap kenbe nou twò lontan. And a promise is a promise, mwen p ap kenbe nou twò lontan. Non, Bravo is, Bravo ki bò kote Pembroke Lakes Mall la, Fanoa. And yes. Oh, yes. Oh, you giving me ideas now, Lawrence. Okay. Okay. I gotta chill out. Yes. Okay, ann nou retire akra nou yo. Akra yo. You guys see that? Beautiful, right? Dripping. Beautiful, beautiful, golden, crispy, crispy on the outside, jan ke yo sipoze ye a, and then soft on the inside. Ann nou mete bannann nou an fri. Bannann yo ke nou te peze deja, nou wè yo deja. Kounye a nou pral pase yo nan dlo sèl. Ke yo te deja tranpe nan sèl, nan dlo sèl. Mete dlo a slightly, slightly, pa sale non. Slightly, wè, ou pase l konsa. Epi answit, ann nou retire sa yo. Right. Vwala. Mwen yo konsa, an stack, tranpe, epi. Ou wè sa? That's the sound, beautiful sound. Gets me excited all the time because I know food is getting prepared. Michou, Michou, bienvenue. Nou prèske fini. M pral montre nou pwodwi final la. Please stay with me. Nou fè ti avanse sa. Ok, nou ka still wè bannann yo k ap fri. Vire. Ok, almost done. Ok. So, nou genyen, mwen genyen sa yo, bamboo skewers, pa vre? Ki tankou giant cure-dent. Ou wè kòman yo sanble? So, m pral mete marinad ladan li. M pral mete akra, bannann, pou m kapab fè dènye preparasyon pou nou. Etenn dife a. Can you guys hear it? You see that? You can see the crunchiness on the outside. And then, Yes. So that's the way it, on bannann sipoze look like. So, ann nou kòmanse avèk preparasyon mwen. Lè nou konn wè dènye pwodwi final yo. So, sa m pral fè, m pran marinad la, pa vre? It goes inside. Mete yon dezyèm. Epi mete yon twazyèm. Wè. So. Mete l la. M pral fè de mèm pou akra. M te wè akra yo. Bèl akra. Golden. See? Si m peze la, Santi sa? M ouvri, ban m ouvri youn pou nou, pou nou kapab wè. Ok? See? Crunchy, but everything is cooked, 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 cooked to perfection in the inside. Ok? So, fè de même. Nou genyen 3 akra osi nan pas lan. Epi, nou pral mete bannann yo. It's always a work. Kòman mwen di a? Se lè m ap fè li pou m konnen kisa k pral pwodui final la vrèman. Defwa l pa soti jan m vle l soti an, but nou pran kanmenm. Right? So, we have that. M pral montre nou, m pral montre nou. Be patient, be patient with me, please. Ok. Answit, m te di nou m te gen pikliz, pa vre? Pikliz. Pikliz fasil a fè. Ou graje chou, kawòt. Most important thing nan pikliz is piman. Because nou pa fè coleslaw. Piman, vinèg, sitwon. Gen moun ki mete lòt bagay ladan, zonyon, but m kenbe li senp. Chou, kawòt, piman, vinèg, sitwon, epi yon ti poud Maggi. So, m mete l la de kote. Ti sòs pikan mwen an, ke m te di nou m prepare earlier a, pa vre, a baz de vinèg, olive oil, li genyen lay ke m kraze ladan, piman, piman bouk, epi li genyen yon ti epis kreyòl ladan. Sa se pou marinad la, ok? Answit, sa ki a lonè jodi a, se lanbi nou an. Lanbi a santi bon. Lanbi a di, wou, mwen pare pou yo manje. Ok. Vwala. Lanbi an, se lanbi ki koupe an ti mòso, pwavwon wouj, piman sa yo ki jòn yo n ap gade yo, se piman bouk, piman pike, paske fòk lanbi a pike. Epi m gen cilantro ladan li, avèk anpil ji sitwon. Ok. Pral montre nou sa yo ke mwen prepare. Paske bagay yo pa vle kowopere avèk mwen jodi a. Ok. Nou prèske fini, m ap kite nou ale. But I can tell you guys, this is something you can do at home, very easy. Tout pwodui sa yo, tout bagay sa yo, e bagay ke anpil nan nou genyen lakay nou deja. Donk, pa pè eseye yon nouvo pwodui, yon nouvo resèt. Just try it. The worst that can happen, li pa gou, li pa fèt byen, epi ou eseye ankò. Pa vre? Rome wasn't built in one day. And then, kisa lè ou fè yon bagay ki pa byen? Ou refè l ankò. Li fè ou learn, ok, se sa ke m pa fè byen, kounya m ka konn kote pou m korije, kisa pou m fè. So, you guys, I wanna say thank you, mèsi, mèsi, mèsi anpil. Poutèt nou te vini jodi a pou nou suiv paj la. E nou kapab wè ti, m di ti, but sa pa ti non. Wè, ok. Ou gen lanbi an la. Pikliz. So, ou gen 3 kote ke ou jwenn chalè. Sa a gen yon chalè ladan l ekstrèm. Pikliz la gen yon chalè pa li. Ti sòs sa a, pou moun yo ki renmen marinad yo, pou nou tranpe ladan l. I will let you know, guys, how it did. But m gentan konnen li bon deja, paske m abitye fè manje pou tèt mwen deja, m konnen kisa li ye. Again, thank you. Abone sou paj Chou Black, Chou Black's Kitchen on my YouTube page. Si nou te miss li oparavan. Mwen gen yon paj sou Instagram tou, @Myriam_ChouBlack. Chou Black, kòm flè. Ok? This is Chou Black's Kitchen on YouTube. Instagram, se senpleman non mwen Myriam, MYRIAM, _ChouBlack. Ok? So, li pa difisil pou nou jwenn mwen. Suiv paj la. And then, yon ti sèvis m ap mande nou. Di m sa nou ta renmen wè. Come on, people. You gotta talk. Cannot be shy. I hope this is helping some of you and that you are able to share it with others. Again, thank you. Thank you, thank you, mèsi. M pral poste bèl ti foto yo avèk lòt ti aranjman sou paj lan pou nou kapab di, damn, this plate looks good. But at least nou te wè kòman ke m fè l. Ok? So, se pa yon fake news. I actually prepared the food. Pase bòn nwi. À la prochaine. Mwah. Thank you. Bye bye.